Salut! Tout Ayisyen mwen yo nan lemonn antye, nou konn non an deja, se Niberson Dorleus. Jodi a m vin pale avèk nou de Ayiti, tranbleman de tè. Youn nan rezon ki fè tè an Ayiti an kontinye ap tranble jan l ap tranble an. M gen yon bon ti patnè ki pataje kèlke rezon ki fè tè a kontinyèman ap tranble an Ayiti, ke se pa yon bagay ki nòmal. Avan m kòmanse, fò m salye Jordany Pierre, paske Jordany Pierre se yon moun ki toujou la ap sipòte nou. Nou gen kèk jou nou pa tande misye, misye pa fè okenn comment nan videyo nou lage yo. M ta swete tout bagay anfòm avè w, Jordany Pierre, man. Salut mon frère. Fè m tande w, ou toujou mande m kòman w fè w pa tande m. So, mwen menm, m ap mande w kesyon sa jodi a, kòman w fè m pa tande w ou menm? Salut mon frère, salut, salut, respect. Ok, patnè a pataje de bagay avè mwen ki fè anpil sans, anpil, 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 anpil sans. So, e rezon sa, mwen vle pataje sa misye pataje avè m yo. Si nou gen kèk kesyon oubyen kèk kòmantè nou ka fè, ekri sou videyo sa pou nou ka echanje ide, pou nou ka fè yon ti diskisyon, paske misye gen dwa se yon moun fou tou ki pataje mòd de pawòl sa yo, men pou mwen li fè anpil sans. M pa konnen, gen pou moun li ka pa fè sans, but pou mwen menm, li fè anpil sans. Misye di yon bagay ki trè enpòtan, ki fè se youn nan rezon nèg yo arive touye prezidan Jovenel Moïse. E sa misye di an, m kwè ladan l. Se rezon nou toujou ap pale de papye yo te vle siyen, tèl bagay, tèl bagay. Mwen, m pa konn tout detay sa yo, men sa l di an, l fè anpil sans. E pa papye de rezinyasyon vrèman l te ye vre, sa te gen dwa fè pati ladan l tou wi. Men moun yo te vle misye vann peyi an nan sans richès peyi an genyen. Peyi an chaje richès. E selon de sa anpil moun te toujou konn ap pale avèk sa misye ajoute an, peyi Dayiti gen yon oil field, yon lwil field, m pa konnen egzakteman, gaz field, gaz natirèl enkli nan lòt bagay ki gen pou l wè avèk lwil ou mete nan gaz yo, tout bagay sa yo. Venezuela gen yon basen konparaman avèk Ayiti ki gen tout yon rivyè. E konsa misye fè diferans lan avè m. Peyi Dayiti chaje sa ki rele lwil, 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 lwil ak tout gaz natirèl. Se youn nan rezon sa ki fè tè an toujou ap tranble. Gen 4 diferan tip de tranbleman de tè misye pataje avè m. So, fò m gade sa, paske m te Google li avèk m te pran kèlke not de sa misye t ap di an. 4 diferan tranbleman de tè ke lemonn nan rekonèt. Se sa ki vrèman an Ayiti an, yo rele l tectonic plate, plat tektonik, ke lè tè an fwote avèk, m pa yon teknisyen, so m pa vrèman konnen kijan sa fèt, but tectonic plate lan, e sa ki vrèman nan rejyon Ayiti an. Avèk lòt tip lan se volkanik, gon lòt tip ki rele collapse, avèk yon lòt tip de tranbleman de tè ki rele eksplozyon. Eksplozyon an, se lè moun ap fè sa yo rele fracking, lè y ap travay nan tè an, lè y ap, non, lè y ap krake jis anndan fon tè an pou yo chèche vrèman richès sa ka kòz, konkou like, lè y ap chèche lò, lè y ap chèche dyaman, menm lwil tou, pafwa sa ka kòz tranbleman de tè. Men misye eksplike m byen, se tectonic rejyon. M te konn sa deja tou wi, men misye di m sa, se tectonic plate ki nan rejyon karibeyèn nan, men pou yon rezon pou yon lòt, se Ayiti li afekte plis. E rezon misye di Ayiti li afekte plis lan, Paske se la basen lwil lan ye menm, basen lwil lan se la li ye. Paske nou, Ayiti se on il li ye. Dominiken yo pa vrèman gen menm bagay avèk nou ki fè l pa afekte Dominiken yo menm jan li afekte pati pa nou an ki se Ayiti. So, misye di anpil bagay, man. Mwen pa vle fè videyo yo twò long, e poutèt sa m pa pral nan tout detay, men se on bagay ki pou fè moun reflechi. E youn nan rezon ki fè entènasyonal lan trè enterese avèk tè a, trè enterese. Yo menm prè pou yo fout nou tout deyò k ap viv nan peyi an, pou yo ka okipe nou, pou yo ka pran tout bagay lan pou yo. Dayè, yo toujou panse tè an se pou yo l ye. Se youn nan rezon ki fè yo toujou la pou yo enplike nan tout sa ki gen pou l wè avèk peyi an, politik, tout bagay yo. So, ankò, misye fè anpil sans. Se youn nan rezon ki fè prezidan an mouri, se paske richès tè an prèt pou l eksploze. Pou l parèt tèt li, pou lemonn antye ka wè sa li genyen nan, sa k genyen nan tè peyi Dayiti an. Peyi Dayiti rich anpil, se nou menm k ap betize avèk tè an. Li lè li tan pou nou kanpe, pou nou chèche yon jan pou yo eksplwate tè an pou tout pitit peyi an ka jwenn richès peyi an ka ofri yo an. E poutèt sa tou nou bezwen retire moun sa yo ki toujou la depi 30 konbyen lane sa ki p ap regle anyen nan peyi an. E youn nan rezon tou ki fè y ap goumen pou yo toujou la tou. Sa fè anpil sans. E youn nan rezon ki fè yo toujou ap goumen pou yo toujou la. E pa sèl pouvwa sèlman yo renmen. Se sa yo konnen ke tè an genyen pou l ofri ki fè yo toujou la. So, pote atansyon de sa, diskite sa nan fanmi nou, nan gwoup zanmi nou. Paske bagay yo serye, se nou k ap griyen dan avè l, nou plis prè pou nou pete chawa, fè rabòday, ke nou pran bagay ki serye o serye. M pa di moun pa fete, pa fè tout sa ki genyen pou l wè plezi non, paske m se on nèg ki renmen plezi tou, men bagay ki pi serye yo, yo plis enpòtan, m ba yo plis enpòtan ke bagay shake yo boum boum, rabòday, tout bagay sa yo. Fòk nou pran mòd de bagay sa yo serye, pa gen griyen dan ladann. Nou twò rich pou nou pòv, nou twò rich pou n ap drive devan kay pwòt moun, pou n ap pran wout danjere pou nou vini Ozamerik, Lèzetazini. E valè peyi nou, nou pa konnen, wi, ki fè nou nan eta sa menm. Valè peyi nou, nou pa konnen. Valè moun nou ye an tou, nou pa konnen. Valè kilti nou, tout sa nou gen pou nou ofri lemonn antye, nou pa konnen, ki fè nou rive nan pwen ke nou prèt pou nou vann tout sa nou genyen pou nou kite peyi an. Se kanpe goumen l ye pou jwenn sa w merite nan tout sa peyi sa gen pou l ofri nou. Bagay tranbleman de tè sa, pou nou pa pè li tou. Se pou nou kòmanse konstwi selon de nòm yo, e pa konstwi vay ke vye nenpòt. Paske tè an prè pou l eksploze vre, e li prè pou moun ki konnen vin eksplwate l pou nou ka pataje tout richès la avèk tout pitit peyi an. Se youn nan rezon, misye di ke lè prezidan an t al Turkey, l ap pale avèk Larisi, l ap pale avèk Turkey, l ap pale a Chinwa yo, ki fè lòt enperyalis sa yo pè pou yo pa vin gen enfliyans lan sou tout rejyon an, espesyalman Ayiti an. M kwè m di sa deja nan yon videyo, men misye al pi lwen pou di se youn nan rezon sa nèg yo pa vle, paske ou konnen Larisi, Chin, Lachin, Turkey, yo prè pou yo vin ede nou eksplwate tout byen nou genyen yo. Men fò nou vrèman careful, fò nou vrèman pran prekosyon ki jan moun ki pou vin fè yo an, paske prezidan an te la nan enterè nou, li pa t vle vann bagay yo, ou separe byen an, san e pa nou ki jwenn pi gran pousantaj ke nou merite an. Ok? Se yon bagay de pousantaj. e menm jan a bagay 4G an, li t ap pale de li nan youn nan diskou l te bay yo. Kijan 4G an te kòmanse nan yon pri pou jistan la rive a plis ke 350 milyon dola. Paske moun sa yo, yo pran nou pou moun sòt, yo toujou panse yo ka pase sou nou. Anvan nou fè nenpòt bagay la, se fè rechèch nou, se konnen egzakteman kisa nou vo, kisa nou merite, tout bagay sa yo. Kòm abitid, mesye dam, m pa vle fè videyo m yo twò long. Si nou vle diskite plis ke sa, fè comment, m ka fè yon dezyèm pati de sa, oubyen ale pi lwen nan bagay la. Jordany Pierre, m vle tande w. Kòm abitid ankò, mezanmi, peace, one love.